Bonjou, bonswa, mèzamou, kòman nou ye? Mwen espere ke nou byen avèk Jewova Dye. Jodi a ke mwen pote yon lòt resèt natirèl pou nou, yon lòt remèd natirèl, m pap di remèd, se ki se yon resèt, ou li yon remèd tou, se ke li bon pou anpil bagay. Jodi a mwen vin pale, mwen vin pote pou nou, mwen vin pale nou byenfè ke militon genyen ladann, paske tout moun ta dwe konsonme militon anpil, anpil, anpil. Jis avan ke mwen arive pi lwen nan videyo a, m ap pran le swen pou m kapab salye ansyen abòne mwen yo e nouvo abòne mwen yo k ap fè aparisyon yo sou chanèl lan. Chanèl sa a, depi ke nou tonbe ladann pou la premyè fwa, mwen pa fè ni de ni twa sou li ke mwen rezime feyton e answit mwen pote remèd natirèl sou li tou k ap ede nou. Bon jan remèd natirèl 100% ni pou gason, ni pou fi. Se ke se de bagay sa yo ke mwen pote, mwen fè sou chanèl la. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, n ap envite w kapab abòne avèk chanèl la. Envite yon zanmi w, yon fanmi w kapab abòne avèk chanèl la. Nou konnen kisa li ye deja depi ke nou tonbe sou platfòm Samy an, swa ke w jwenn rezime feyton oubyen ou jwenn bon jan remèd natirèl k ap bon pou sante nou. Jodi a kote, jodi a ke mwen pote pou nou, tout moun konnen engredyan sa ke n ap gade a, ki se mirliton. Nan peyi pa nou, yo rele li mirliton. Militon, tout moun konnen, tout Ayisyen konnen engredyan sa ki se militon. E konsa tou, gen kote tou ki pa itilize non mirliton an, yo rele li kristofin. Gen kote tou yo rele li kristofin. Jan ke, èske n ap tande mes amours? Gen kote nan peyi yo rele l kristofin, men an Ayiti, yo rele li mirliton, militon. Se kreyòl m ap pale. Militon. E gen kote tou, yo rele li lachalòt. Sa pral depan kote ke peyi ke w ap viv lan. Epi tou, depi engredyan sa parèt devan w, w ap gentan wè chak peyi gen yon non diferan. Men pou non sa yo ke m ba ou a, m konnen gen kote ke yo rele non sa yo, men pli komen an Ayiti se militon. Kote ke nou pral pale nou byenfè ke militon gen ladan li pou sante nou, pou kò nou. M ap fè yon ti poz, m ap retounen talè konsa pou m kapab pote plis detay pou nou. Ok mes amours, nou retounen ankò pou nou vin ka pale ou ki byenfè mirliton li menm li gen ladan li. Paske nou ta sipoze konsonme mirliton anpil, anpil, anpil. Jan ke mwen te di w lan, an Ayiti, nan peyi an nou, yo rele li militon. E gen kote tou yo rele li kristofin, gen kote tou yo rele li lachalòt. Fwi sa ke n ap gade a la, e engredyan sa ke n ap gade a la, gen anpil moun ki konsonme l lè y ap fè legim. Lè moun yo ap fè legim, yo manje l anpil, e konsa tou gen moun ki fè legim ansanm avèk li senp, tankou yo met, lè m pale de senp, tankou yo met annik toufe epi vyann, yo fè l senp, e konsa tou lè y ap fè legim, yo mete chou, kreson, se yon bagay ki vrèman, se yon engredyan ki vrèman bon anpil e nan tout sans. Gen moun, byen petèt yo gen dwa itilize li, se pou fè legim sèlman. E poutan, li itilize nan yon pakèt lòt bagay ankò. Jodi a n ap pote pou ou pati 1 an. Aprè n ap pote nan kisa lòt bagay ou kapab itilize l ankò. La, guys, pou nou kontinye pale nou de byenfè militon gen ladan li, se ke militon li menm, li genyen vitamin, li gen yon vitamin fè ladan li, li bon pou san nou. Li bon pou san nou, militon bon pou san nou. Militon gen vitamin B2 e B3. Li bon anpil, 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 anpil pou kò nou lè nou manje, lè nou konsonme ni lakay nou. Li bon anpil pou kò nou. Lè fini nou wè jan ke n ap gade, Mirliton an la. Nou konnen mirliton an li menm se yon eleman lè ke w ap fè manje avèk li, sitou lè n ap kuit li nan legim, li bay anpil dlo. Lè n ap fè legim dèfwa, nou konn sèlman lè vyann nan gen, nou tranpe vyann nan, nou pa mete dlo, se ke mirliton an pou tèt pa l, li pral bay dlo. Se ke mirliton an li menm, li gen anviwon 90% dlo ladan l. Mirliton an, li gen anviwon 90% dlo ladan l. Se ke lè m di w l gen 90% dlo ladan li, ou menm tou, si ke ou gwo, ou ta vle pèdi pwa, ou kapab konsonmen militon lakay ou. Paske depi w manje militon anpil, se konsa tou ke l ap fè w pipi anpil tou. Ou menm ki gwo ki bezwen desann, ou kapab itilize mirliton. Se ke li bon anpil, paske se yon plant ki bay anpil dlo, li gen 90% dlo ladan l. Se ke si yon moun gwo l ap konsonmen, se ke l ap fè efè pou li, l ap desann li, paske l ap fè l pipi anpil. Ok, epi ankò, kisa ke, epi militon ankò, li gen yon kalsyòm ladan l ki bon pou kò a. Li gen yon kalsyòm ladan l ki bon pou kò a anpil, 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 anpil lè ke w konsonmen militon lakay ou. Li gen yon ti opridan k ap ede kò a. Li gen yon ti opridan k ap ede kò a anpil, anpil, anpil. L ap ede kò a konbat kansè. Lè ke w itilize militon, ou konsonmen l anpil lakay ou, l ap ede kò a konbat kansè. Èske n ap tande, mes amours? Se ke mirliton an li menm, lè m di w pale l, se ke se yon plant ki vrèman bon. Pa sèlman nan legim ke w kapab itilize militon, ou kapab fè salad ansanm avèk mirliton. Nou pral di, oh, kòman salad avèk mirliton? Paske se legim mwen konnen yo konn fè avèk militon. Pa fòseman se sèlman legim pou nou fè ansanm avèk militon. Ou kapab fè salad ansanm avèk militon. Ou kapab fè ji avèk militon tou, ou menm ki bezwen pèdi pwa. Ou menm ki bezwen pèdi pwa, ou kapab itilize mirliton. Militon an, epi ou gen dwa blende l epi ou pran ji a, epi ou bwè, e konsa tou l ap ede w pèdi pwa tou. Moun, medam ki gwo yo, mesye ki gwo yo, nou kapab fè sa. E dèfwa tou, gen gason ki pa vle itilize manje legim militon an senp. Pou ki rezon? Paske yo toujou di konsa, e militon an se yon engredyan ki frèt anpil, w ap wè, sitou lè n ap fè legim, fòk nou, lè nou fè legim avèk mirliton, fòk nou gen bon jan ti piman pou nou met ladan l pou l cho. Dèfwa mesye yo konn pa vle manje l paske yo konn di militon pral fè yo frèt, yo p ap manje militon. Pandansetan ke nou panse sa, epi li bon, li bon, li bon anpil pou lòt bagay yo k ap ede nou, k ap ede kò a. Mesye yo, m ap konseye nou kapab itilize militon, manje legim militon. Nou kapab itilize l tou, nou gen dwa fè yon ti sòs vyann, epi nou rache yon ti militon ladan l, nou manje l. Nou gen dwa tou leve tou, nou konnen moun ki bezwen pèdi pwa yo, nou gen dwa bouyi yon ti militon, epi lè l fin kuit, nou mete ti piti ti sèl, ti bagay, nou konnen gen ti epis tou prepare, nou konnen gen lòt ti bagay tou prepare, lè yo fin bouyi, epi nou mete ti sòs tomat, ti bagay, epi nou manje militon an. Se tout ke byenfè sa yo militon an gen ladan li, mezamou. Pa neglije konsonmen militon lakay nou, manje anpil militon, li bon pou kò nou, li bon anpil, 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 anpil pou kò nou. Nou sipoze itilize bagay natirèl sa yo pou kò nou, paske nou p ap regrèt. M pa sèlman vin pale nan bouch, si ke nou vle, nou ka al fè rechèch tou, nou ka al fè rechèch, si nou kwè se manti ke m ap ba nou, nou kapab itilize li anpil, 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 mezamou. Bon, m ap kanpe la, mezamou, se tout ti detay sa yo ke m te pote pou nou sou Byen fèmen lèton li menm li gen lakay li. N ap mete, n ap mete, n ap kòmanse, n ap di sa se pati 1. Lè ke nou pral montre nou kòman yo fè salad avèk militon an, kòman ki nan ki lòt fason ankò ke ou kapab konsonmen l lakay ou, m ap pote yon lòt videyo pou ou ankò pou m ka vin pale nou ankò, men kòman ke ou kapab itilize militon, men kòman ke ou kapab fè l, men kòman ke ou kapab e engredyan ke w ap bezwen pou fè salad militon e kòman ke w ap fè li. Se sa nou te pote pou ou mes amours. Pa neglije abòne avèk chanèl la, pataje videyo nou yo pou plis moun kapab konn chanèl la mes amours. Ok, se la nou rete, n ap wè nan yon lòt videyo ankò. Tchaw tchaw.